Si Matisan pa bay, Gran Sid pa ka jwenn. Ariel, kisa w ap di? Tchelo! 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 Bon mwen menm mesye m pa konprann premye fwa m wè yon moun konsa tout rele w ap rele li pa menm ka reponn. Misye genlè sou. Tchelo! Tchelo! Reponn ou menm oh, misye soud menm. Premye fwa m wè yon nèg soud konsa tout rele w ap rele li pa janm ka reponn. Ah. Ou wè l kite yon ji la? Ji sa ou gen pou jene pou mwen l kite l wi. E pou mwen l kite l. W ap plede rele moun nan l pa janm reponn. Tchelo! Tchelo! O Tchelo genlè sou. Ji sa m pa konprann li menm non. Yo genlè mete twòp twòp engredyan ladanl. Yo mete twòp bikabonat. Tchelo! Sa misye ap fè la? Ou pa bwè pipi a menm. Pipi li ye menm pa bwè l. Dat wap rele nèg la li pa janm vini. Pipi li ye menm, on pipi yo mete la. Ah. Bon dat map rele w kote w te ye? Pipi li ye on pipi pa bwè l. Nan twalèt la w te ye? Pipi sa on pipi li ye. Depi maten m te vin la kounya map rele w di m di li la e pou mwen w te kite. E pipi m di w li ye menm wi. Genlè misye soud. Ah e vre, an ou bon zanmi m. Pipi yo di sa. Ou bon zanmi m ou kite ji pou mwen. Wi ji, yo di w pipi. E pa misye ap bwè bagay la vre menm. Abi. Pipi li ye pipi. Bon e ladan l. Sa k fè pipi a? Pipi. Kot sa w kite la a to. Genlè w pa konn sa k pipi a. E pise, pise. Ka bò ladan l. M pa mande w, e pipi li ye. Ok, kontinye bwè, kontinye bwè. Odi. Pipi li ye, pise, pise menn. Ah, ou te nan twalèt la Odi? A men bwè l. Yo di w pise li ye, ou kontinye ap bwè l. E pa. A men gade non, m pa ka bwè ladan l non paske m te swaf anpil. Men degaje w, bwè l. Men l pa fin tèlman gen bon gou non. Yo di w pise li ye, w ap di li pa gen bon gou. Bon ti tak. Pipi konn gen bon gou? Sa p ap fè anyen pou mwen. Li gon vye gou. Mwen m te di w pise li. Odi. Wow!